monchè, dòk la. Ou renmen m bòdè? Jamè. M pa zanmi w ankò, m di w men. Si m pran nimewo fi a, ou pa ka nan kont avè m. Epi, mwen se ankò. Si w pran nimewo fi a, ou pa ka nan kont avè m. M pa répon nan nimewo la ankò. Jis, e se si, lè ou pa ka pran pawòl ou menm. Pa gen pwoblèm menn. Mwen fanm sa twòp, m ap pran sa kanmenm m pran fanm sa. Waw, sa pa yon bann bullshit menn. M konn sa m pral fè. Yo bro, monchè ou konnen nèg poze menn. Ou konnen. Avantyè m te di w m te bezwen w. Ya. Tout fason menn m te gen randevou brother. But, moun nan m ap tann la menn. Tout fason menn, swa m ka rive lakay ou an osinon bagay sa yo. Sa w konn brother. Ya, respè menn. Ou konnen tout bagay 10 4. Bagay poze ou konnen. Nèg pa konn manman brother. Ya, one love man. An pasan menn, men mwen moun ap vini anwo a la wi. Ya, alò brother. Ya, n ap pale talè. Magnifique. Bonsoir. Kòman w ye? Ou konnen. Kòman w ye menm? Ou konnen, mwen anfòm gras a Dye. Ou konnen m te gen randevou m te vin kote w. Ok. Premyèman, m te ka di mwen felisite w dèske w aksepte vini. But, yon bagay ke m pa t panse, men se li mwen wè kanmenm. E sa pa anyen. E sa ke mwen te gen pou m te di w, mwen te di mwen ta renmen rankontre w ankò. E se yon rèl plezi pou m te kapab rankontre w sou wout mwen. E yon bagay ke m pa t espere. Jis mwen wè l. Ok. Byen kontan. Jis kòm m te di m vin kote w, m vin kote w, m pa ka pa vini, m pa konn sa w ap di m tou. M vini, jis m sove lakay la pou non, m pa vin soti m vini kote w, m pa konn sa w ap di m. Ok. M ta pou di sa, mwen se yon ti patnè, m pa fasil pase nan katye a fasil. Men, m pa konn wè w sou katye a tou. Wi, m la wi, m pa sòti, gen defwa manman m pa kite m sòti. Premyeman, mwen te rankontre avè w jis m pa t mande w kòman w te rele paske m pa t vini pou m te ka fè yon konvèsasyon avè w. Men jis, m pa konnen si w te kapab di m non w, bagay sa yo. Amozland. Ok, non pa m se Hensley Pétion, bon. Anchante, Amozland. Ok. E m ta pou di, lè m rankontre w premye fwa a, ou te vrèman epate m anpil. E mwen pran anpil enfòmasyon de ou menm. E jis, mwen tande y ap di ke ou se yon moun ki vrèman frekan. E pou m gade nan karaktè w, m pa wè jan de moun konsa. Non, pa egzanp, m frekan. Si moun nan pa nan sans mwen, pa nan gou m, jis m pa ka fonksyone avè l. Ay non, ou pa dwe imilye moun ki pa nan sans ou. Non, e pa paske m imilye yo non, konn jan depi moun nan pa nan gou m, pa nan sans mwen, jis moun nan fè pale twòp, jis m ba l sa l bezwen. Ok. Ann kanpe sou pwen sa, paske m pa t vini pou m te ka pale sou pwen sa. Jis mwen te vini pou mwen te ka pale yon bagay ki trè nesesè. Pa gen pwoblèm. Men se poutèt sa m vin la tou wi. Oh. Bon, m pa menm janm sòti menm, jis m vini pou m tande sa w ap di m. Ok. Lè m gade, pou la premyè fwa m ta pou di ke ou se yon moun ki vrèman epate m anpil. Ou vrèman nan sans mwen. E lè m gade w, m wè w se yon moun ki pa sèlman viv sou tè a non. Ou se yon moun ki viv nan syèl, but. Tèt chaje mwen fè vin la, ou vin fè m ap ri. Ay non cheri. E m ka konprann sa. But ou kapab ri, men ou kapab di m si sa enterese w, si sa pa enterese w, ok? Mete m klè, ok? Ya. M te byen renmen w tou cheri a. Mwen te renmen w tou? Wi. Waw. Se bon cheri, bon. Mwen renmen sa anpil. Pa gen pwoblèm. M t ap dòmi, m t ap reve w paske menm ke pou sa m te pran la. Ou konnen cheri, e non plis mwen t ap panse avè w tou. Men pi devan ou konnen m. m te vle di manman m gon moun k ap pale avè m. Bon cheri, granm maten sa cheri. M pa konnen, fò m degaje pou l wè manman m. Si pa gen sa ki pa t renmen w, kòman w t ap fè? Oh, m t ap chache m yon pi gwo moun. Bon, kòm mwen te renmen w deja, e m ap toujou renmen w. Pou toujou e pou toujou. Kilè w pral wè manman m nan la? Ay cheri, granm maten sa cheri ou gentan pale m de manmi ah. Ay men pa manman m tèlman jalou pitit. Ok cheri, ou dwe mete m bòt, e pa si m pa renmen w cheri, men granm maten sa lakay paran cheri. Men antoulèka, yo konn se lè cheri m rive vin wè w la, jis ou te di w te bezwen m, m byen kontan m te renmen w anpil. Yon sakrifis ou fè la cheri. M pa prete non paske manman m konnen m ap vini kounya la, epi m pa vle pou fache. Cheri, m pa kite w ale ou menm sèl non cheri, m kite w ale ou menm sèl. Jen gason ap pran Pa gen pwoblèm cheri, dakò. Non, ou mèt m pa konn pèdi w menm bebe. Dakò. Bye cheri. M pa te nan lari, li pa tande si m vini la, ke l pa gentan rele m la. Konsa ti gason anpil wi. Ti gason bo ti gason. Konnen mwen m pa konnen. Sa di la m pa nan anyen. E m gentan prè pou m renmen la. M desann ti bagay nan gòj mwen papa. Byen vre wi. Granmoun nan konnen m pa nan renmen. Atye! M ap vann li m ap ba l papye alon granmoun papa li te nan renmen a di mwen al te tan pa nan renmen pa nan sesi. Granmoun nan t ap ri. Mwen menm a mwen tann sa. Bon si l pa t fè l m t ap fè l. Ebyen m gen ti sè m nan la ki ti sekrè m. Bravo. Sè ti sè m nan la m ap bat m jere l la. Lè m pati m achte ti bagay pot pou li. Li ka li pa di manman m sa. Pase fò al di la mwen chwazi pou mwen li ma pran li pa vre cheri. Granmoun t ap ri. Wi manman. Vin kote m manman pase kounya m vini. Byen pale w amo. Vin kote m manman. Ah kounya m vini. Epi. An granmoun ta anmède m papa. Amo se m kote w te ye? An chita manman vin ka pale m ap di w kote m te ye. Depi m maten w pati kote w te ye? Dayè mwen zanmi w m pa kache anndan kay la la. Woy. Kanpe foto la pou m travay la, m ap tann enben moun yo la m wè yo pa janm vle vin pran foto. Waw e travay sa banm fatig anpil. Pawòl sa li menm li la, li pa janm vin pran foto menm ditou ditou ditou. Wi manman la gen yon ti zanmi m ta ale. Pinga kay ti mennaj w ale amo. Non manman, ou konnen ti ti fi w seryez. Lè w ap lè w al gen mennaj la se mwen k ap konnen. Oh manman, ou pou chwazi pou mwen? Non, se mwen k ap konnen lè w al gen mennaj la paske lekòl m mete w. Sa manman ap di la? Lekòl m mete w, m pa mete w ni mache kay ti zanmi pou w al nan mennaj. Epi manman si m pa renmen kounye a m ap renmen kanmenm? Ou pa ka di ou pou chwazi pou mwen? Non, lè a poko rive, mwen k ap konnen. E vre. Paske lekòl m mete w. Bon, e kounya sa nou gen la? Sa vle di kounya n ap pale nou pa ka renmen? Non mwen mwen t ap pale la, konnen m pa m te sòti m pa t la. Nou fè m kite chèz la pale ankò. Enben, mwen renmen zen. Oh, fò m tande sa n ap di a. On timoun ou ye ou bezwen konnen sa moun ap di. M fè la menm. M fè la dat la. E ou menm? Sonje m byen avè w sista. Ok. Epi pandan n ap pale la mwen pou n ka pale pi byen, e de ou vè pou n ka bwè de, pou n ka bwè ansanm. Ban m ay pou ouvè pou m ka bwè pou di m si w gen mennaj paske m pa konn si w gen mennaj. Kote mwen tou manman? Gade, gade manman. Wè, nan e kè m byen avè w anpil cheri a. Wè, ok, mwen k ap toke tèt. Poutèt fè m konnen si w gen mennaj nan kay la. W ap soti, ou p ap antre. An vire pou mwen. Mèsi. Kilè de sèvyèt konsa? Se, gadon lavi mesye. Tout sa w fè se yon sakrifis ye. Gad pil tan m ap pran pou m travay. Yon foto pou yon dominikèn. Gad tout sa menm pou dat. Pou dat m ap prepare foto sa e pa menm vin pran l menm. Sa k fè nan lavi a, tout sa pou w reyalize, sakrifis pou w fè. Se sa ban m dòmi nan zye. Lavi a gen twòp sakrifis ladan l. Si yon ti jèn pa panse a sa w ap fè, w ap mal pase. Vi a vrèman egzajere. Tout sa w ap reyalize, fò e sakrifis pou w fè. Se. Ok. Premye jou tande non, pitit. An, kounye a w pa gen afè m. Men radòt la osi. Wi manman, sa w gen pou di m? M wè w pa janm di m anyen nan kay la. M wè w ap antre, w di w al kay ti zanmi, w pa janm di m si w gen mennaj. Li gen zanmi manman. M pa gen mennaj manman. Kòmanse antre nan level. Non manman. M konnen w di moun ou an chwazi pou mwen e li mapou. Wi, dat se lekòl mete w moun chwazi pou ou a se li epi lè lè w rive tou se mwen k ap konnen. Bon manman lè w t ap renmen tou, manman w ki te chwazi moun. Sa se yon lòt bagay. Enben toulèka manman sa m a ba w la li w a pran. Non, si m te pran yon bagay m pa gen pou pran nan menm bagay la ankò. Manman, m pa nan renmen nan kilè w toujou soti avè m tou èske nan fin lè w konnen m nan renmen. M pa gen mennaj ou tande manman. Rizyèz, wè nèg gen lang byen avèw pap sa bay manman ti pou ka pase pou pi bon. Sa bon pou ou manman pa gen mennaj vre tande. Ou pa gen mennaj? Non manman. Oh bon bagay pa ta ke nou plen. Pa okipe manman vant li twò plen. Non sa fè se pou m konnen kisa k genyen. Sou kel la wi. Nou konnen kisa k genyen. An manman. Epi manman an palan de sa m gon bagay m di. Di m non. Gon ti nèg m renmen. Lè m pote l ba w wa wè. Wa k ap fè jwa M konnen w te di w pa ta genyen. Kounye a w genyen. E menm ti fi sa, pa m pa foure bouch mwen avè w. Fò m pale menm, fò m pale menm. Enben manman. Men ou te di m ou pa t gen mennaj. An men m pa di m gen mennaj, manman m di m gon moun k ap pale avè m. Non men ou te di m ou pa t gen mennaj, ou pa t gen moun. Enben manman antoulèka m gon ti nèg m renmen. Depi wè m sot lekòl la wè m ap pale de li m ap panse. M renmen l manman. Shit man, m wè misye ap pale man, m wè misye ap pale shit fò i pran fi a nan menm man. Misye vle pran fi a nan menm, fò m fè yon sakrifis kanmenm m pran fi a man. Shit man, gen yon fi m tèlman renmen m ap mouri pou fi a man. Ou wè misye vle sou fyèl mwen li pase fò m pran fi a nan menm, paske m renmen fi sa twòp. Mennen l ban mwen pou m wè l. Kòm ou di moun pou chwazi ban mwen, e pa pou chwazi ban mwen nan, mwen k pral chwazi ban mwen. Mennen l ban mwen pou m wè l, paske sa m bezwen an se li w ap pran. E mwen di sa. Sa gen la? Nan kè nou byen. Poukisa w konekte avè m konsa? Ou konnen ti sè m ou ye. Ok. Mennen l ban mwen. Kòm e nan kabann menm kote nou kouche m ap jere w baz. Manman, wè nèg lò te bon, wè jan nou te byen. Nèg lò ap di sa k pa sa. M di, m kon moun k ap koze avè m, men m pa di. Li di sa k pa sa, si l mache ansanm avè w, si l wè. Kisa l wè a manman? Si l wè, li pa di sa k pa sa. Manman mete w alèz, mwen m di w m gon ti nèg k ap koze avè m, e li renmen m. M ap di moun ou renmen pou mwen, e li, non, li pa pral di avè l. Fè vi pa w, li pa mwen e vi pa m pral fè. Lekòl mete w. Lekòl? Wi. Ou pa t lekòl lè w te renmen manman? Lekòl mete w. E kisa w vle di manman m konsa? Ey, m pa pale avè w jèn fi. Paske lekòl mete w. Ou rayi m? Moun mare a se li w ap pran. Epi lè pou gen mennaj a se mwen k ap konnen. Manman pa fè m ri. Wi manman. Se mwen k ap konnen. Lè pou m pran. Wi, lè pou gen mennaj a se mwen k ap konnen lè pou gen mennaj la. Manman cheri, konnen m renmen w anpil men non cheri, sa m ba w a li w ap pran. Ou pa ka di w cheri, kòman w chwazi? Men koze. Amazon kòmanse, manman, Amazon kòmanse gate. Mwen pa konnen ankò, men sa k gen nan kay la menm. Manman fè m ri, moun pa vle pou mwen li m ap pran. Wi, moun pa vle pou a se li w ap pran paske lekòl mete w. Tande m byen, m ap pale avè w byen, ou se manman m. Ou menm ki fè m. Ou pa ka di m moun ou vle ap pran, w ap, mwen pa viv a moun nan, mwen gen 100. Epi manman, m gen aj mwen menm, m gen 18 an, m gen aj mwen menm. Epi tou, se mwen k ap konnen sa w pral pran paske ou, m pa ka lage w pou pran nenpòt moun. Manman non, mwen k ap pote ba w, w ap pran sa m ba w a. Ou pa ka di m se, m pa ka lage w pou pran nenpòt moun nan lari ap di m beni. Non manman. Non, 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 m pa ka lage w pou pran nenpòt moun. Wè m sot, m sot pati, soti, m soti la, m pa nan plis sa m di w lan, li l ap ye. E ti fi sa la menm, m ap vin ap nan grase nou bay tout bagay sa yo. L ap fin pale avèk ou la. E men m ap rete menm wi, sa k genyen. Gad lè ti fi an. Ki zòn sa manman? Kot Son back in love? Son nan chanm li an. Son! Son! Vyen m pale. Toutan son, sa fè m fè la? Son e son. Bon manman, m rele Son, ou pa janm konn sa. Ak Son nan menm. E m wè w bon son. Oh, n ap bwè la, nou pa envite m pou m bwè yon ti bagay. Mete boutèy la la ti gason. Ba ti fi a goute, ba ti nèg la goute. ale la. Naïka, poze w. Ap gen, ap gen pwoblèm. Epi pa vin kanpe dèyè m nan mwen. Ebyen, sè m se pa fò li ankò. Ki frè sa w pale m la manman? E kontan Davidson, pa di nan bwat poubèl te fè sa. Mwen ta pi. Mwen bon sou moun nan kay la. Hey! Sa w wè, men kò pi gran, paske m se pou pa ka manyen kòlèt mwen. Al koule ti nèg lan. Ale, ale. Mwen manmi, ou rele m ou pa di m anyen. Gade yon bann wounou wounou nan kay la, nou pa, nou pa, n ap pale, nou pa envite m nan E ki bann wounou wounou sa, ou pa te envite w, jenn gason. Gade fòm tèt nèg lan. Ebyen, tann manman m pale non. E mwen m pa pale avè w menm jenn fanm. Avèk nèg. E kòman w pale sou manman m la? Li gen mennaj, m tande l gon mennaj. Wi, sa k gen? Sa k gen? Pou sa e sou moun konsa, e la pou fè Bon, bon. Pa de distans mwen, paske a manman m ap pale, epi mwen manman m rele Sonny an la tou, avèk manman m t ap pale. E sa w genyen? Sa m genyen? Wi. Genlè pa okipe w se pi gran pase m nan la, m pa pè w non. Silans nan kay la, mwen granmoun nan kay la. Enben manman tande Sonny w a nan love ou a. Son. Kèt mesye, misye ap pale moun. Avantyè m ap pale a misye, m ap pale a ti piti an, m ap pale misye de fanm nan bagay sa yo. Misye ap di, oh, mesye, m panse yon bagay la wi. Pandan m ap pale a misye konsa menm, misye di m konsa ke, ou, misye di ale. But, misye mete m nan refleksyon wi. But, ban m kote misye, bagay sa yo. Amo gen mennaj. Li te di m pat gen mennaj, li te gen yon ti nèg k ap pale ansanm avè l. Nan dat sa menm ou pat gentan wè Amo gen mennaj nan kay la? Wi, sa se L ap antre soti, l ap antre, l ap antre, l ap antre la byen ta nan kay la. Ou pa janm wè si gen mennaj sou li. Pou granmesi a valpa. Non mwen m pat konnen si l te genyen. Mwen pa konnen mwen te vin nan chita, m pa vin nan chita. Dabò m renmen, m renmen m nèt sa k genyen. Ah wè fò. Epi amo, mesye dam yo se frè l li ye nan kay la. Epi manman, Son se frè m li ye nan kay la, fò pale yo tou. Fò pale yo tou, ou pa ka ba yo rezon pase m, men nèg ki love tou, men nèg ki love. Son se frè l fò respekte l nan kay la. Manman, sa w pa vle wè li w ap wè, ok? Mwen Manman, m di w yon bagay ou di sa pa vle wè se li l ap wè? Pa pale avè m jenn gason, ok? Ou konn sa m ta di w? Konnen mwen depi se ou. Men manman mwen fè malelve avè l tou. Sa fè wè m te chita la paske ou te la. M pa fè malelve avè w, m jis m pale avè w. Sa k genyen? Di mennaj, lè w ap renmen, m konnen manman m p ap konnen. Anba pye w. Ey, gade, gade pa sou tifi a. Ou konnen menm jan avè w? E ou menm Son, sa w ye? Ou menm depi w lè m on vye djèdjè kòm mwen, m di manman m sa w renmen, makak. Depi manman t ap pale anpil la, m leve m kite nou la paske mwen e pa nèg pa nèg pa nèg. Bravo, manman m Non manman, paske se mesye mwen k ap pale anpil la, m pa ka nan pale anpil. Men amo pran kay la nan menm mezanmi. Konnya se amo k manman w konnya e pa ou k manman amo non e pa amo k manman w. Manman w ap pale la manman. Amo pran kay la nan menm. Ou kòmanse granmoun manman pou ka fè jèn fanm nan pale anpil nan tèt ou la. Antouka m antre tande. Kòm nou te gen anpil nou pa t rele men mwen te vin antre. Ale, ale pitit. Mèt ale, kite jèn fanm nan mèt ale. Jèn fanm nan pran kay la nan menm mèt kite l ale. E manmie sa di nan bagay sa. Bon pitit, sa m di, m ap tann li, kòm m tande li pa t gen mennaj, li di m li gen mennaj. M ap tann li pou li mennen mennaj la ban mwen, mwen konn se mwen k ap, e mwen menm k ap konnen kiyès pou l pran. Kèt mesye, kèt mesye, mesye. Bèl okazyon. Oh, yo man! Oh, kanpe la pou mwen papa.